nou ye. Konnen tèt nou ye. Konnen tèt. Merci beaucoup. Mèsi. Mèsi Mesye Joseph Mécène Jean Louis. Mwen swete ke tout fanmi yo, kote papa yo mouri kite pou yo, yo kapab jwenn okazyon pou yo viv an pè, pou yo pa viv avèk les larmes aux yeux, pou yo genyen lapè nan vi yo, pou yo jwenn lapè nan fanmi yo, pou fanmi yo kapab viv antre yo, pou yo pa gen difikilte pou yo viv. Mwen swete ke tout bagay mache byen pou yo. Moun k ap viv nan dyaspora yo, mwen pa swete eksklizyon pou yo. Men yo menm tou, yo gen posiblite pou yo travay nan dyaspora. E ti kòb yo fè pou yo vin envesti l nan peyi. Pou yo kapab pèmèt ke imaj peyi a li chanje. Mwen espere ke peyi sa a kapab vin retounen dous pou ankò nou menm pitit yo k ap viv. Nou espere ke jenès ayisyèn nan kapab lite avèk tout fòs li pou l kapab bay peyi a yon lòt vizaj. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. E ke Bondye mache avèk nou afen ke nou siye lam nan zye Ayiti ki ap soufri twòp e ki dwe sispann soufri. Mwen fè tout moun konprann ke m pa di sou prezidans mwen an, m p ap rakonte nou sa. M pa gen pou m di sa. Men m kwè ke Ayisyen m ye, e Ayisyen nou ye. Nou tout, nou ka kole tèt nou ansanm pou nou fè sa ke tout moun panse ki enposib. Nou ka chanje imaj peyi a. Nou p ap vle pou peyi a tounen yon vye granmoun aje k ap tranble sou yon baton, ki pa kapab kenbe ankò. Men nou vle pou fanmi an sanble ak yon jèn fi ki bèl, ki atirant. Pou jèn peyi a sanble ak yon jèn fi ki byen epanwi. Ke peyi a kapab jwenn tout, retwouve tout jenès li, tankou nan tan lontan. Alò, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni peyi a, ke Bondye beni tout moun, ni sa k renmen l, ni sa k rayi l, ni sa k pa renmen l ankò, ni sa k konprann yo kapab pwofite de peyi a pou yo regle afè pa yo. Tout moun, kèlkeswa kote yo ye, kole tèt nou ansanm pou nou sove peyi a, pou nou bay peyi a yon lòt vizaj e ke nou tout nou ka benefisye de sa l ap pote bay nou. Mwen menm, m pa konn konbyen tan m rete pou m viv. Bondye sèl ki konnen. Men, m ta renmen wè tan an rive pou nou menm, pou nou travay ansanm e pou nou tout benefisye sa ke Papa Bondye ap ba nou kòm benediksyon pou nou tout nou kapab fè du byen pou peyi a. Ke Papa Bondye beni nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni peyi Dayiti, ke Bondye beni la patrie de Jean-Jacques Dessalines. Merci beaucoup. Mèsi. Mèsi, Mesye Joseph Mécène Jean-Louis, juge de la Cour de cassation, président d'Haïti.